byenveni sou chanèl La Mise Or an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a m ap montre nou kijan mwen fè yon ti manje jamaiken ki rele jerk chicken, poul jerk. Pou nou kòmanse n ap bezwen vyann poul la, mwen deja netwaye poul la. Mwen gen yon videyo kote mwen moutre nou kijan mwen netwaye poul la. Si nou poko, silvouplè al tcheke videyo sa. N ap bezwen 2 pwawo, n ap bezwen yon ti ten, mwen gen yon ti poud jenjanm, men mwen pa gen jenjanm fre a, si m te gen jenjanm fre a, se sa m t ap itilize. On piman bouk, piman m nan te friz. M ap itilize yon seasoning ki rele paprika, men si nou Ayiti nou pa genyen l, pa gen pwoblèm. N ap bezwen yon ti miskad, sa deja graje deja. Mwen gen sa ki rele browning seasoning, sa pral ba vyann nan koulè. Si nou pa genyen l tou, pa gen pwoblèm, paske m konn fè l san li tou. N ap bezwen yon ti poud lay, poud zonyon, grenn ki rele pimento seed la, m toujou konn montre nou an, n ap bezwen l tou. Si nou se Ozetazini n ap viv, l ap pi fasil pou nou jwenn bagay sa yo. N ap bezwen yon ti ji zoranj si. E sa se sa ki rele jerk seasoning nan. Se sa ki pral ba bagay la gou seasoning nan. Se kòmsi se yon epis, m ka di w li ye. Men li pike. Mwen renmen achte sa k pike a. Mwen gen 2 bokal paske sa prèske fini. E n ap itilize sòs tomat. Apre sa, n ap bezwen sèl avèk pwav, anpi tou chodyè pou nou ka mete anba fou a, pou nou ka kwit vyann nan. Ok, ann kòmanse ti videyo sa. Ok, pou nou kòmanse, n ap pran vyann poul la. Mwen pran grenn sa m te di nou an, mwen lave l. N ap mete l sou li. M ap kòmanse avèk poud zonyon an. M ap itilize 2 ti kiyè. Mwen pa mezire l, men paske mwen konn ki valè m ap mete, ok? N ap mete 2 ti kiyè poud lay la. E m ap mete yon ti paprika pou koulè tou. M ap mete yon ti kal nan miskad la. Miskad sa toujou gen defo. Li pa vle, li pa janm vle soti. Ok. Kounye a m ap mete 2 ti kiyè. Ou! Bagay la pati twò vit nan men m. N ap rele l 2 ti kiyè edmi. Ji zoranj si, kote m ye a m pa janm ka jwenn zoranj si fre a, se ji a mwen toujou jwenn. Se sa k fè e li menm m ap itilize. Kounye a bagay ki rele browning nan, jan m di nou an, se pou l annik ba vyann nan yon ti koulè, paske se yon bagay nwa li ye. Li nwa anpil anpil. Ok. Kounye a n ap mete yon ti pwav. M ap mete sèl, men mwen p ap mete anpil sèl paske jerk seasoning nan gen sèl ladan deja. Kounye a m ap pran jerk la. Gen yon moun ki te mande m resèt sa, men moun nan di, oh, jerk chicken pran anpil tan anpil. Li pa pran anpil tan. Depi se anba fou a w ap fè, li pa pran anpil tan. Paske m gen lontan m ap fè resèt sa. Chak fèt Nwèl, se sa nou toujou manje lakay la. Ok, m mete plizyè ti kiyè. Ok. Kounye a n ap pran po a, n ap rache l piti ladan. M pral mete sa nan frijidè a, mwen pral kite l dòmi. Kounye a nan demen, si Dye vle, m ap montre nou sa pou nou fè. Men si nou pa gen tan pou nou kite l dòmi, men kite l poze nan tout epis la, tout bagay yo pou yon bon 2 zè, 3 zè tan. Si nou pa gen tan pou nou fè l tout nwit lan. Ok? Oswa si nou al travay, nou konnen depi nan aswè nou fè l, kounye a lè nou sot travay, nou ka kwit li. Ok? Kounye a m ap pran ten an, m ap rache l. Si w pa vle itilize bwa yo, ou mèt retire yo. Kounye a m ap pran enpe nan. jenjanm, poud jenjanm nan. Jan m di nou an, m pa renmen itilize poud la non, men sa sèlman m gen la. Sa ap ba l yon bon ti gou pike. Kounye a, men nou deja pwòp, nou antre. Nou sizonnen tout vyann nan. Ok. Jan m di nou an, m pral mete l nan frijidè a, kite l tranpe pou l fè nwit lan ap byen tranpe, ok? Si nou poko, silvouplè, al tcheke m sou Instagram, al follow m sou Instagram, al swiv mwen, al swiv mwen sou Facebook tou, avèk sou Twitter. M ap kite lyen an anba videyo sa pou nou tcheke. Si nou poko abone, silvouplè, abone a chanèl la pou nou ka ankouraje m pou m fè plis videyo pou nou. Mèsi davans. Ok? Jan nou wè a, tout epis yo. Jerk la, m di nou se tankou se yon epis li ye, men li pike. Ok? Konsa, si nou gen vinèg blan tou, nou ka mete yon ti vinèg blan ladan. Men si nou pa gen, ji sitwon an ap fè l ok. Ok? Kounye a m pral mete l nan frijidè a, kite l dòmi. An apre demen se m ap montre nou kijan mwen kwit li. Kounye a poul la fin marinen, byen marinen. Kounye a n ap pran yon veso ki ka ale anba fou. N ap ouvè fou nou sou 375 degre. Ok? Kounye a n ap mete poul la nan veso a. N ap vire l. Sant lan sèlman santi bon anpil. E sa k fè mwen te regrèt mwen pa t gen jenjanm fre a. Si m te gen jenjanm fre a, li t ap pi bon toujou. Ok. Kounye a, nou pral mete sa anba fou a, nou pral kite l kwit pou 45 minit. An apre, apre 45 minit lan, nou pral vire poul la. M ap lage dlo a sou li. Ok. Chonje nou mete piman ladan pou si li vin kraze. M ap kite l anlè pou li pa kraze. Jan m di nou an, san m pa kouvri l, mwen pral mete l anba fou a pou 45 minit. Kounye a 45 minit lan fin pase, kounye a n ap vire l nan lòt bò yo pou lòt bò a ka byen kwit tou. Ok. Jan m di nou an, jerk chicken, wi, li pran yon ti tan, men, si w gen tan pou w fè l, w ap byen renmen l. Li ka pa fasil pou nou jwenn seasoning nan, epis jerk la, men si nou rete Ozetazini, nou ka òdè l sou Amazon, oswa si nou gen makèt chinwa yo, nou ka jwenn li ladan, oswa makèt Karayib. Ok. Jan nou wè a, m ap vire l pou lòt bò a ka kwit. Kounye a mwen pral mete l anba fou a ankò. Nou wè sòs la toujou ladan, li fè plis sòs toujou. Mwen pral mete anba fou a ankò pou yon lòt 30 o 45 minit. Dezyèm 45 minit lan gentan pase, kounye a m pran sòs tomat la, mwen mete yon ti dlo ladan pou mwen ka fè l pi likid. Kounye a w ap tale l. Kounye a w ap pran l, melanje l avèk sòs la. Konsa, pou l ka fè sòs la vin pi pwès, se sa k fè nou itilize sòs tomat la. Kounye a m ap annik wouze l sou vyann nan. Jan m di nou an, se sa mwen toujou fè, manje sa m toujou fè pou fèt Nwèl. Sa gen menm 10 an depase depi lè n ap fè manje sa pou fèt Nwèl. Pifò zanmi m yo tou, se Jamaiken yo ye, oswa moun Bahamas. M toujou aprann fè manje kilti yo a nan men yo, menm jan yo aprann fè manje kreyòl nan men m tou. Kounye a, m ap annik mete l anba fou a ankò pou 10, 15 minit pou sòs tomat la a tout vyann nan ka konsome ansanm. Men nou p ap kite l rete anpil, annik 10, 15 minit. Apre sa, tout bagay ap tou fini. Ok? Jerk chicken nan fin fèt. Nou wè jerk la gen yon bèl koulè, li pa boule. Se yon bèl ti koulè li genyen. Kounye a nou pral goute l. E n ap tou pwofite fann anndan l pou nou wè si li kwit. Men m deja konnen li kwit paske tout tan vyann sa fè l ap kwit la, si l pa kwit, konnen vyann sa malad. Ok, so m ap pran yon ti bout, li cho anpil. E mwen deja pran sant piman, mwen konnen li pike tou. Sèl la bon. Eskize, jan m di nou an, li pike. Si nou pa renmen bagay pike, gen epis jerk la ki fèt san piman. Nou ka achte l pito. Men apre sa, sa se fen videyo a. Mwen pral manje sa diri kole a pwa chous. M ap montre nou videyo a tou. Apre sa, sa se fen videyo a. Jan m di nou an, mèsi anpil anpil paske nou gade videyo a. Silvouplè, si nou poko abone a chanèl la, abone. Pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Renmen videyo a, si nou manje jerk chicken deja, fè m konnen si nou renmen l, si nou pa renmen l. Epi, pa bliye, mwen renmen nou paske nou gade videyo, anpi tou, babay, n a wè yon lòt videyo. Babay.